kesyon sa yo. Se la ke li travay. Chan an, se edikasyon. Donk, fwa la, l fè pati de kilti ayisyèn. Donk, nou kwè ke aktivite fwa la, se yon tradisyon ke l ye. Nou kenbe l nan Fontamara. Sa fè 2 fwa ke nou fè l. Li te konn fèt Channmas. Malerezman, ou konnen ke jèn yo pa kapab deplase al nan andwa sa, yo pa fè l ankò. Donk, fwa a vin pi pre lakay nou, nan andwa nou, e ke Forum des Jeunes patisipe nan fwa sa, ki se youn nan aktivite nou, men nou gen lòt aktivite ke nou toujou kreye nan Fontamara. Kisa k pèmèt jodi a la nou reyalize l? Paske ou konnen jan bagay yo difisil, men mwen wè ou òganize l byen malgre ou di plizyè moun ki sipòte fwa sa. M ta renmen konnen moun ki sipòte fwa sa. Jeneralman, sipò finansye ke n genyen, se de patikilye, de zanmi, moun ki pwòch nou, ki renmen aktivite a. Bon, si m ta pran pou m ta ba w lis non moun ki bay mwayen pa yo finansyèman pou sa reyalize, li sa long anpil. Bon, m ka site kèlke, ou genyen Cadet Chavannes, se nèg Fontamara, ou genyen Dany, Dany se pa nèg Fontamara, nèg Kafou. E ou genyen Pastè Moïse, ki se nèg Fontamara. E lis la ase long, ou gen Lafortune Jean Junior, ke w konnen trè byen, ki se nèg Fontamara, men ki pa la. Donk gen zanmi isi, zanmi laba ki renmen aktivite a. E se sipò sa yo ke n genyen finansyèman ki pèmèt ke nou kapab reyalize tout sa w wè la. Donk a chak fwa ke n ap fè aktivite, a chak fwa ke n ap fè aktivite ki mande mwayen finansye, se toujou zanmi Forum des Jeunes ki sipòte Forum des Jeunes finansyèman. Non pa w epi ki plas ou jwe nan Forum des Jeunes? Non pa m se Fana Wilfrid, m se fondatè Forum des Jeunes. Mwen pa sèl responsab, gen madam Katina ki se prezidant komisyon fwa la. E m salye l espesyalman, se yon jèn fanm ki trè dinamik, e gras a li nou rive la. E nou genyen lòt ankò ki avèk nou nan ekip la, nou genyen pastè Moïse, nou gen pastè Elres ki la avèk nou, e nou gen Woody, nou genyen Ricardo ki absan pou le moman, e nou genyen anpil lòt moun ankò ki pa ka la, ki deplase, ki Dèlma, ki an pwovens, ki pati, ki gen rapò a Forum des Jeunes, ki nan direktwa Forum des Jeunes. E m ap di LIH mèsi paske li atè a la, li vin gade fwa la, e m kwè ke gras a LIH, sa k ap fèt la, li prale trè trè lwen, pa sèlman Ayiti, men lemond antye ap kapab wè aktivite fwa sa nan Fontamara, ki reyalize pa Forum des Jeunes, an patenarya avèk Asosyasyon Resekou, avèk LIH, Vétérans FC, LIDAF PV, e Les Vrais Amis, se tout gwoupman sa yo ki regwoupe yo ansanm, ki reyalize fwa sa atè a la. Se yon fason pou montre ke lakay nou gen inite nan Fontamara, nou se moun Fontamara e nou renmen Fontamara, nou vle Fontamara kontinye egziste, pou l kontinye pèmèt ke nou viv byen ladan li, e nou kwè ke Fontamara p ap peri.